sa, li pa bon. M pa renmen sa. Oh, sa vle di moun pa ka pale nan telefòn? Like, gen de jan w pale avèk moun nan, ou santi w gon jan w pale a moun nan. Ou pa dwe pale a moun nan konsa. Yeah, m sispèk. Yeah, m sispèk. Sipoze gen dout de sa yo. Oh, yeah, of course gen dout. Sa vle di mesye a konn doute de mwen. Of course, bon. Hello guys, se pa nou Landy. Hello guys, se pa nou Vito. Byenveni ankò sou chanèl Landy Family Gang nan. Jodi a guys, nou tounen back ansanm avèk yon lòt ti videyo pou ou. Ou ka gentan wè tit videyo a nan videyo a. So, tit videyo a se husband tag. So, mwen pral poze babe kèk kesyon de mwen menm, epi babe pral reponn li. Si w te deja abòne ansanm avèk chanèl la, mwen di w mèsi. Si w potko fè sa, mwen envite w fè sa, ou kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w vin enjoy ansanm avè w guys, ou p ap regrèt. Kòm labitid, mwen toujou di sa, guys, abòne ansanm avèk chanèl la. Lè n ap gade videyo yo, si w renmen videyo an, like videyo an. Kite yon kòmantè pou mwen, kòmantè nou yo vrèman fè m plezi, kòmantè nou yo vrèman ban m ankourajman pou m kontinye. So, se yon travay ki pa fasil, se alèd de nou menm ki fè m kontinye. So guys, ankouraje m. Yes, videyo an se husband tag, so m pral poze babe kèk kesyon de mwen menm, babe pral reponn. M konnen anpil nan nou renmen m, anpil nan nou renmen koup nou an, so paske m toujou wè sa nan kòmantè a. Guys, si w renmen m tout bon, si w renmen babe tout bon, so ede nou pataje videyo, ede plis moun konnen koup sa, ede plis moun dekouvri koup sa. Nou se de jèn k ap fenk evolye, so guys, ankouraje nou, nou p ap regrèt. Kounya la guys, nou antre nan videyo an. Mwen gen 10 kesyon la, mwen ekri 10 kesyon la. Kaye sa guys, se yon kaye m toujou ap ekri. So m gen 10 kesyon la, m pral poze babe, epi babe pral reponn kesyon. Pral reponn kesyon. Nèg timid la. Ok guys, n ap pati pou n ap pati pou premye kesyon. Yeah, m ap tann ou. Kisa k fè w te chwazi m kòm madanm? Paske ou se yon bèl timoun, e ou sansib pou mwen, e tout sa m renmen nan yon fi, ou gen tout. Epi, m di se ou k ap madanm mwen. Yeah. Yeah. M serye, paske. Ou se yon bèl timoun. Yeah, epi. M sansib pou ou. Epi tout sa m renmen, tout sa m renmen nan yon fi, ou gen tout. M gen tout lakay mwen, ok. So guys, sa se sa ki fè mwen. Yeah. Hey! Anmwey, ok. Dezyèm kesyon. Wi. Sèlman pa fè manti sou mwen. Pa fè manti sou mwen, mesye, pa fè manti sou mwen. Ki defo m gen? Guys, an reyalite, mwen m pa gen defo. Ou pa gen defo, non? Ki defo m gen? Ou jalouz twòp, epi Tout fanm jalou. Ankò, epi ankò, ou renmen pale pou sa ou pa konnen. Yeah, of course. Avan lè w konn videyo la, lè w videyo prank, ou vin pale, m ap gad figi w, ou di m, m ap fè sa pi. Ou pale sa w pa konnen, sa m pa renmen sa nan ou. Non. Guys, tout fanm jalou, so m pa may, paske tout fanm jalou. Ou twò jalou. Tout la, cheri, tout fanm. Depi se yon nèg ou renmen, ou pou pa fè jalou pou li. Tout fanm jalou pou nèg yo. I know. Si m pa fè jalou pou ou, konnen m pa bezwen w. Ok. N ap pati pou twazyèm kesyon an, guys. Kisa w renmen nan konpòtman? Konpòtman. Konpòtman w, ou se yon moun, ou renmen moun, like, mwen m apresye sa nan ou paske ou renmen moun, epi like, ou janti. Anpil, anpil. Guys, videyo kòmanse ap byen pase la. Si w kòmanse renmen videyo a, guys, kanpe videyo a, bay yon like, kite yon kòmantè, guys. Ankouraje nou, guys, ankouraje nou. N ap byen pale. Yeah, n ap pati pou nimewo 4. Èske kòmsi dèfwa ou pa konn santi lanmou febli pou mwen? Non, menm pa. Poko janm gen sa. Poko janm gen sa. Oh! Bravo! Ok, n ap pati pou senkyèm kesyon an, guys. Kisa ki te, no, ki premye bagay ki te atire ton, kòman, men sa w di ankò? Ki premye bagay ki te kapte atansyon sou mwen? Tankou ki premye bagay m te fè oubyen ki premye bagay ou wè, ou te wè nan mwen ki fè w te di, m ap madanm ou, mwen sipoze madanm ou kanmenm. So, kisa ki te fè sa? Ah, sa k te fè sa? Gen anpil bagay. Gen anpil, anpil, anpil bagay. Paske, menm ki pa ti mizè vre, but men. Ou pa bliye sa, non? Guys, li pa janm bliye mizè l te pase. Yeah, menm ki pa ti mizè vre, but men, yeah, paske, like, renmen yon moun, se pa bagay ki jwèt. Like, depi lè m te wè w. Oh babe, san m te koupe koze w. Pandan n ap pale de bagay mizè l pase an, nou gen yon videyo ki sou chanèl la ki di kòman n te fè rankontre, tout istwa lè n te fenk rankontre, kòman n te fè rankontre. Si w poko gade videyo sa, nou ankouraje w al gade videyo sa, se yon trè bèl videyo e w ap konnen pou ki rezon li di li te pase mizè. So sa nan videyo. Yeah. N ap mete lyen an nan comment lan, link lan. So, w al gade. Yes, ou ka fin pale cheri. Yep, kisa w fè ye? Ki premye bagay ki te atire, kòman, ki te kapte atansyon w, tankou ki, ou te di konsa, mwen sipoze madanm ou, m ap madanm ou, so, paske tout gason toujou di sa, lè yo wè yon fi, oh, ti fi sa fò l madanm mwen kanmenm. So, kisa k fè w te di yon bagay konsa? E kisa k fè m vin madanm ou jodi a? Kisa k fè m avè w jodi a? Ok, like, ou sansib pou mwen anpil. Like ou sansib pou mwen anpil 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 sa m pa ka bay manti nan sa menm. Ou sansib pou tout sa k gen rapò a mwen menm. Epi ou montre m ke w renmen m, se tout sa m fè. Ou se moun k ap madanm mwen. Se tout rezon sa yo epi ou se yon bèl timoun. Anpil anpil. Non, si w te di m se paske m se yon bèl timoun, so sa pa t ap, sa pa t ap fè m plezi paske gen anpil bèl timoun guys. Sa pa t ap fè m plezi. M pa renmen yon nèg renmen m paske pou bote m, so si m fè yon aksidan, si bote m degize, so bon, pito renmen m pou sa k lakay. Sa k lakay w. Yeah. Ok. Yeah. Jiska mentenan la, nèg timid lan kòmanse ap byen pase la guys. Yeah, byen pase. Ok, n ap prale pou sizyèm kesyon an. Sizyèm kesyon an se yon kesyon ki pa vrèman yon kesyon ki rapò ansanm avè m, but li plis baze sou ou menm. Kisa k ka fè w fache? Ou konn fache? Anpil. Sa ka fè m fache. Si mwen vin anndan an la, m ap, w ap pale nan telefòn, m ap pale avè w, w pa reponn mwen, m ap fache. Sa ka fè w fache? Yeah. Epi tou, ou toujou renmen telefòn ou, ou toujou ap gad videyo. Mwen ap pale avè w la, w ap tande l. Sa fè m fache. Videyo YouTube yo, guys. Yeah. Si m pale avè w, si m pale avè w, m di, cheri tèl bagay, tèl bagay, ou pa reponn mwen, ou pa tande m, kas ou nan zòrèy ou, w ap tande afè w, ou pa tande m, m ap fache. Sa vre, m a negosye ak sa. W ap fè m fache. Men guys, li menm tou, li ka rantre andedan depi l sot travay, l ap gade feyton. Non, pa men diferan. Non, sa, non, pa gen bagay ki diferan la. Ok, ok, W ap gade feyton, w ap fè lòt bagay. Nou n ap pati pou setyèm setyèm kesyon an. Yeah. Setyèm kesyon an di konsa, W ap touje. W ap touje. Fizikman, kisa w renmen nan mwen? Oh, fizikman? Mwen renmen dan w. Oh. Mwen renmen bouch ou. E mwen renmen je w. Anpil, anpil, anpil. Sa e 3 sa. Guys, depi lè m fenk kwaze bebe, se 3 bagay sa yo toujou ap di l renmen nan kò m. Dan m, bouch mwen, zye m. Sa yo bebe pa negosye avèk sa. Pa wè sa lòt yo? Mwen renmen yo tou, but men sa m pi renmen. Ok, papa m nan. Uityèm kesyon. N ap pati pou uityèm kesyon, guys. Oh. Danje pou Brezil. Danje pou Brezil. Èske w konn toute de moun? Èske sa pa konn rive yon fwa ou toute? Of course, cheri. Nou se lòm. Ou se lòm. Tout moun ka fè w erè. Tout moun ka fè w erè. Kisa w konn doute de mwen konsa? Like, tout moun ka fè w erè. Like, m ta renmen konnen kisa w konn doute de mwen. Wè, m pa janm panse w konn doute de mwen. Of course, cheri, m konn doute de mwen. Paske, ok, like, ou pa janm konnen kilè moun ka fè w bagay, cheri. Kisa w konn doute de mwen konsa? Ou ka pale telefòn avèk yon moun la, epi m vini la. E ou sispèk. M sispèk. Li pa bon. M pa renmen sa. Oh, sa vle di moun pa ka pale nan telefòn? Like, gen de jan w pale avèk moun nan, ou santi w gon jan w pale a moun nan, ou pa dwe pale a moun nan konsa. Yeah, m sispèk. Yeah, m sispèk, sipoze gen dout de sa yo. Oh, yeah, of course gen dout. Sa vle di, mesye a konn doute de mwen. Of course ou konn doute. Danje. Sa se yon bagay m pa t janm konnen, so m resi konnen l alèd de videyo sa. M konn doute. Nou pral pati pou nevyèm kesyon. Yes. Hey! Bèw! Ki jwèt non nou genyen? M konn rele w babe. Ou rele m babe. Epi, m konnen, tout moun konn nan ti kont. Lè nou nan ti kont nou, nou fin byen. L ap achte papi. Se papi. Se papi l ap rele. Ou konn fanm se konsa. Sitou si fanm nan chaman. Lè n te nan kont, nou fin byen. Oh, bebe, papi. But lè nou pa t nan kont, nou pa t gen okenn anyen. Non, mwen toujou rele l se babe. Babe. Babe! Kounya la guys, n ap pati pou dizyèm kesyon an pou nou fini ansanm avèk videyo an. Èske w te yon bon gason avan w te avè m oubyen, mezanmi eskize m wi, gon demwazèl ki te di m konsa, lè m ap fè videyo avèk bebe Piga m gade l e se sa ki fè l timid lan. M toujou ap gade. Oh, m ap eseye pou m pa gade w paske demwazèl lan di se paske m ap gade w sa k fè w timid lan. Ya, kesyon an di konsa, èske w te bon gason avan w te avè m? Oubyen se paske w vin a, oubyen se lè w vin avè m ou vin yon bon gason? Ok, kisa? Non, lè m vin avè w la. So, ou pa t yon bon gason, se lè w vin avè m ou bon gason. Sa vle di tout tan w file ou pa t yon bon gason. Ou pa wè m te konn gen ti pi chat m ap fè, ti bagay. Kounye a m poze. Ok. Poze kounye a. Se sa k fè w moun. Yeah. Yon sèl moun, that's it. Ou ranje mayo a yon diferan fason. Chak ou ranje l yon jan, ou ranje l fason pa w. Yeah. So guys, se la nou rete ansanm avèk ti videyo a. Mwen swete nou te enjoy ti videyo sa guys. Pataje videyo ansanm avèk tout zanmi fanmi w guys. Ou p ap regrèt. Voye lòt moun vin abòne ansanm ak chanèl la. Voye lòt moun vin dekouvri koup sa guys. Gen anpil bagay k ap vini pou nou. Ret branche. Se te zanmi pa nou, Landy Family. Beto. Landy Family Gang. Woy guys, ret branche pou yon lòt videyo, yon pi bèl.